Ou jèn gason, ou pran fanm ak 5 pitit, chak pou on papa, epi w ap fè jalou pou li. Ou pa mouri la? W ap fè jalou pou fanm, ou p ap depanse. Ou pa mouri la? Tonnè kraze m, prezidan ba tout limena Sendomeng diplòm kounya wi. Sa w di m la a? O o, men te jwenn limena Sendomeng sou kabann ou ak on lòt nèg, ou pa ka leve men sou li. Ou ta leve men sou fanm sa, tonnè kraze m, w ap fè 5 an nan prizon, ou pa janm ka lage. Tonnè kraze m, ou mèt te bon jènjan Ayiti, depi w vin Sendomeng ou tounen mawozo. Sa w di m la a? O o, ou poko gen pitit, ou pran limena ak 3, 4, 5 pitit nan Sendomeng. Kounya la e pa pou lajan planin ak lajan bò nèg w ap travay la, e pa mawozo sa rele? Pou dat m ap frape sou TikTok la, m gon paj YouTube la, DM Sage. M a 700 abòne, m poko janm ka rive 1000. Ah, nou mechan. Tonnè kraze m, on nèg ki bezwen on fanm pou ou menm sèl, pa vin Sendomeng ak madanm ou non. Sa w di m la a? Oh oh, depi w vin Sendomeng avè l la, li tonbe anba fouko limena la, li pa pou ou menm sèl ankò non. Pou dat m ap frape sou TikTok la, m gon paj YouTube la, DM Sage. M a 700 abòne, m poko janm ka rive 1000. Ah, nou mechan. Fanm Sendomeng kounya lè w di w ap kite yo, yo pa pete bò santi menm non. Sa w di m la a? Oh oh, bon Sendomeng fanm pa ret atè, ou kite ak madanm ou pou pa bon lè w gade w lòt gran mache li met lakay li wi. Aha.